Ankò yon fwa mwen salye nou tout e mwen di nou byenveni sou chanèl Mega Pa Multi, yon chanèl ki la pou nou pou ansenye nou real estate nan lang kreyòl ayisyen. Mwen se Fleurissaint Pierre Fredly. Jodi a mwen pral esplike nou de A a Z tout sa ou ka bezwen pou kapab vin yon ajan imobilye nan New York, depi nan laj, edikasyon, lekòl, egzamen, fingerprint, background check, sa ki ka fè yo rejte w, tout bagay. Ann kòmanse. Premye kondisyon an se laj. Pou kapab vin yon real estate agent oubyen yon ajan imobilye nan New York, ou dwe gen 18 an omwen. Si w pa gen 18 an, ou p ap ka pran lisans nan. Lòt kondisyon an se edikasyon. Ou bezwen omwen yon diplòm segondè oubyen yon ekivalan. Ou pa bezwen yon diplòm inivèsitè. Ou pa bezwen yon degre. Yon diplòm segondè sifi. Apre sa, ou dwe pran fòmasyon pre-lisans nan. Nan New York, leta mande 77 èdtan kou. Fòk lekòl nan apwouve pa leta. Ou kapab fè kou an sou entènèt oswa an pèsòn. Sa ap depann de sa k pi bon pou ou. Lè w fini ak 77 èdtan kou an, yo pral pase w egzamen Real Estate Salesperson. Egzamen an genyen 75 kesyon chwa miltip, epi w bezwen 70 pousan pou pase egzamen an. Frè egzamen an ap koute anviwon 15 dola. Sa pa chè ditou. Si w reyisi, yo pral bezwen fè fingerprint, anprent dwèt ou. Leta mande yon fingerprint pou fè background check pou ou. Sa konn koute anviwon 100 dola. Objektif lan, yo bezwen asire yo ke ou menm ki aplike an, ou pa gon dosye kriminèl grav. Men kèk bagay ki ka fè leta refize w ba w lisans lan. Men sa ki pi grav yo. Si ou s on moun yo te kondane pou zak seksyèl kriminèl, moun yo rele ki nan lis sex offender. Sa a se yon diskalifikasyon otomatik. Si non ou sou lis sa a, leta p ap ba w lisans lan ditou. Nan Etazini, nenpòt moun ki sou lis delenkan seksyèl, espesyalman nivo 2 oswa nivo 3, p ap ka jwenn lisans real estate. Sa otomatikman bloke aplikasyon w nan. Delenkan seksyèl vle di tribinal te kondane w pou yon zak seksyèl. Si non w sou lis la, pa gen okenn eta nan Etazini k ap pèmèt ou travay kòm ajan imobilye. Rezon an senp. Real estate mande w pou travay dirèkteman ak fanmi, ak timoun, ak fanm ansent, granmoun aje. Se yon metye konfyans. Lè w sou lis delenkan seksyèl, lalwa pwoteje piblik la. Dayè, se premye prensip nan real estate. They protect the public. Yo vle pwoteje piblik nan. Men gen lòt krim ki ka bloke w tou. Wi. Si w gen krim vyolan, ou te patisipe nan fwod, nan vòl, nan blanchiman dajan, oswa w gen ka kriminèl k ap mache, yo ka refize w aplikasyon an. Jan nou di sa, Gen lòt krim ke w fè, sa yo rele feloni an, ki kab anpeche w jwenn nesans lan. Si yo kondane w pou afè vyolans, fwod, yo te akize w pou vòl nan blanchiman dajan, yon ka kriminèl ki ouvè, dosye sa poko fini, ou ka pa kapab gen lisans lan. Si w background yo fè pou ou an pwòp, si w pa gen okenn dosye kriminèl, oswa ou te gen yon ti bagay ke ki te pase w lontan, men w gen prèv ke ou se yon moun ki reyabilite, ou gen chans pou w jwenn lisans ou san pwoblèm. Kisa w ap bezwen ankò? W ap bezwen gen yon broker. Yo rele sa yon sponsor. Menm si ou pase egzamen an, ou p ap ka travay pou kont ou. Pou aktive lisans ou an, fòk ou jwenn yon real estate broker k ap sipèvize w. San broker an, lisans ou an ap rete inaktif. Apre w fin jwenn broker an, ou pral sou sit entènèt ki rele eAccess New York pou ranpli aplikasyon w nan. W ap mete tout enfòmasyon broker nan, enfòmasyon pa w tou, epi w ap peye yon frè ki se 65 dola. Yo pral ba w lisans nan. Lè tout bagay mache, tout bagay valide, yo apwouve w, y ap voye lisans ou pou ou, lisans nan ap valab pou 2 zan. Chak 2 zan, ou dwe fè 22 zèdtan edmi nan fòmasyon, sa yo rele continuing education. Fòmasyon sa baze sou etik, fair housing, agency law, implicit bias, cultural competency, sa ap pèmèt ou renouvle lisans ou pou rete ajou ak lalwa. Lòt bagay w ap bezwen ankò, ki trè enpòtan, yo ka menm jwenn kesyon sa nan egzamen an, ou dwe konn li ak ekri angle. Ou bezwen konprann kontra yo, tèm legal yo, dokiman yo, epi fè egzamen an. Tout bagay sa yo ap ekri an angle. Ou dwe gen ankò yon pèmisyon travay legal Ozetazini. Si w pa sitwayen ameriken oswa w pa gen yon green card, sa vle di ou pa gen kat rezidans, ou bezwen gen yon work permit, donk kat travay, oswa nenpòt estati imigrasyon ki pèmèt ou travay avan ou aplike pou lisans real estate la, lisans imobilye an. Komisyon Real Estate nan chak eta ap verifye kat pèmisyon travay. Y ap verifye green card, viza ki pèmèt ou travay, kèlkeswa prèv ke w legalman prezan nan peyi a. Ou ka pa jwenn lisans tou si w pa gen otorizasyon pou travay Ozetazini. Jan nou te di w nan, nou te pwomèt ou, n ap esplike w de A a Z tout sa w bezwen pou vin yon ajan imobilye nan New York. Si w bezwen èd, konsèy, oswa w vle nou travay ansanm, ou kapab rele m nan 929 432 90 82. Pa bliye abòne avèk mwen. Pataje videyo a pou nou jwenn plis kou sou imobilye nan lang kreyòl ayisyen.